Men sa m di. Men sa m te di. E sa m tande t ap bay pwoblèm nan. Lè m pale de bagay sa, m te di, men menm avèk Blaze One, nou pa fè chante pou beef. Nou pa fè chante pou fucking Blaze. Nou pa fè chante pou fucking Fantom. Nou pa fè chante pou fucking Blondine pou bay beef. E sa m di, m ap di l ankò. Pou n ka byen tande. Ou konprann? M ka di, fucking pitit mwen fè m on bagay. Fucking manman m fè m on bagay. Fucking fanm mwen. M ka joure. E granmoun mwen ye, gason m ye. M ka di sa m vle di. Èske w konprann? So moun, sa m wè nan YouTube, al di, oh, Haitian Fresh joure Fantom, joure Blondine. Poukisa la? Poukisa pou m ta al joure lòt moun? M pa nan joure lòt moun. Nou menm nou nan yon sitiyasyon, gade, nou just ap travay, ap fè mizik. N ap travay, n ap fè mizik. That's it. Nou pa nan bagay bullshit ap pale mal de lòt moun paske ou pa ka, pa gen kòb, pa gen kòb ta fèt. Si m vin di m rayi yon moun la, m al sou beef avèk yon moun, e moun ki pral mouri pou granmesi. Apre sa, tout moun p ap fè yon dola. P ap gen anyen. So m di nou, gade, m ap pale byen pou moun t ap gade bagay sa, paske gen yon bann jouda, yon bann satan, yon bann moun ki ta vle wè beef sa. Ou konprann? But men menm, m pa sou beef. M pa sou beef, men menm m manje beef. M manje vyann. M pa sou beef. M pa sou beef avèk nèg. Kòman m ta sanble pou m vin la pou m ta pale mal de Fantom epi pou m toujou ap voye misye monte? Sa pa t ap bèl, sa pa t ap fè m parèt tankou, sa pa t ap bon. So, ou wè bagay la se yon bagay kaka li ye, fake news li ye. Ou konprann? But men menm m p ap pale sou sa jiskaske m pa tande bouch Fantom di non m, epi li di, li pale de sa. M pa ka, e paj, gen yon bann, gen menm 20 paj, ou konprann, 20 paj moun, y ap ekri sa yo vle ekri a. Gen lè se yon moun ki vle, yo ta vle wè, men menm a Fantom vin rayi lòt, yo ta vle wè Fantom rayi m. M pa konnen, m just ap gen yon bann bullshit, tout moun, tout ti magazen yo. Gade, dat n ap fè byen, dat n ap pale byen, ou pa janm wè magazen yo mete bagay sa yo nan paj yo. But depi yon bagay yo panse, e mantalite ayisyen sa, ou konprann, mantalite ayisyen sa, depi yo wè w, depi yo wè w, ou pa menm jan avè yo, ou konprann, w ap fè byen, w ap fè sesi, fò yo chache yon jan pou yo dekouraje w, fò yo chache yon jan pou yo vin sou ou. Ou konprann? Nou menm, nou menm, nou pa nan bagay, nou pa nan bullshit nou menm. M plen gangster nan lari a men, m plen moun avè m. M pa bay manti, m plen moun avè m. M plen moun avè m. Epi Fantom plen moun avè l tou. Li gen moun, misye gen moun an bann gangster Ayiti ki avè l, ki renmen l. Ou konprann, nèg sa yo zanmi m yo ye tou. M konnen, so, li pa t ap bon pou youn nan nou. Ou konprann, li pa t ap bon pou youn nan nou, so men menm, sa se yon bagay. E poutèt sa m vin live pou m di moun, pa pale de sa nou pa konnen. M toujou, m pale avèk Fantom nan telefòn toutan. M pale avè l, nou pale a lot nan pwogram Miami an, m te nan stage avèk misye, avèk Izolan, avèk Fantom. So, lè m pale a Fantom, kòman w ye frè m? E konsa m pale avè l. E pa fake, e pa jwe. Se yon nèg, ou konprann, yon nèg bay rap kreyòl la. Li fè yon bann gwo bagay. Blaze One, Blaze One, e pa atis beef misye ye. Blaze One se yon atis, atis ki pale pou peyi a, pou fè mizik pou peyi a. Epi Blaze One toujou ap bay tout nèg sa yo respè lontan. Si Blaze One se yon atis ki te renmen fè beef, m pa t ap avè l. Paske non m se Haitian Fresh li ye, sa vle di depi yon bagay gen Ayiti ladan l, mwen renmen sa. Rap kreyòl la, mwen renmen sa. Ou konprann? M toujou ap di sa, m ap toujou di sa m di. Rap kreyòl la, fò bagay sa chanje, fò tout moun travay avèk lòt, fò tout pwomotè yo bay respè, bay atis yo respè, bagay konsa. E sa sèlman t ap chanje l. E sa sèlman t ap chanje bagay sa. Ou konprann? But, Ayisyen an se yon bèt. Kounye a, ou konprann, yo wè n ap travay. Men m ak Blaze One n ap travay, n ap fè mizik. Nou pral lage yon bann videyo, nou pral travay. So kounye a, ou konprann, m pa konn si se yon moun ki dèyè kòmanse bagay ap pale kaka, ap pale sesi, y ap pale l. But men menm kòmsi, si m konnen, ou konprann, m konnen se misye fentan menm ki, depi m pa wè videyo, m pa wè misye t ap pale, t ap pale mal, m p ap kwè l. Sa e bagay timoun, bagay bullshit. Ou konprann? Nou twò gwo pou sa. Nou twò gwo pou sa. Lè Fentanm vin Miami, avè nèg pa m li ye. Lè l vin Miami, poukisa? Nou gen menm zanmi, pa gen moun ki ka fè m pè. Pa gen moun ki ka fè m pè. Pa gen moun ki ka fè m pa al Ayiti. Haitian Fresh ki pa pral Ayiti a. Eben. T ap gon, ah. Pa gen bagay sa, tande men. Pa gen bagay sa. Pa gen bagay sa, pa gen bagay moun t ap fè, t ap pale, bullshit. Paske gen yon bann moun ki gentan kite mesaj. Ah, Fentanm di w pa ka al Ayiti. Yo bezwen kòmanse yon bagay, e fake news t ap bay la, tande. Fake news t ap bay. Fake news t ap bay. Gade, menm lè Izolan avèk Blaze One te di sa y ap di a lòt la, m desann bagay sa. M di moun jan m respekte Izolan, ou konprann? M di moun jan m respekte Blaze One, bagay sa fini. Bagay Tony Mix la, bagay griyen dan. Bagay griyen dan. Menm avè misye, antan nou t ap pale, moun t ap pale nan entènèt la, menm avèk Tony Mix te nan telefòn nan. Ou konprann? M nan telefòn avèk Fentanm. Menm bagay la, nèg sa yo, nèg m respekte, e frè m, nèg t ap fè, ou konprann, Ayiti e moun sa yo sèlman yo konnen. Fentanm, Izolan, Tony Mix, sa e moun t ap fè mizik lontan pou Ayiti, y ap fè bèl bagay. So men menm m se yon moun m pa sòt, m pa t ap janm vin yon kote pou m wè ki moun mwen ka pale mal, ki moun mwen ka al fè beef avè. Haitian Fresh pa move konsa. Haitian Fresh pa move konsa. Haitian Fresh se de kòb. Si w bezwen fè milyon, ou bezwen fè kòb, m avè w. But bagay beef la, si e beef mwen te bezwen, m t ap fè beef nan peyi sa, nan peyi sa. Beef peyi sa, ou fè kòb ladan. Nan peyi sa. Beef nan Amerika sa, ou pa fè beef ak kreyòl. Tout moun ki nan rap kreyòl la t ap fè beef avèk lòt. E pou gremesi a fè beef. Lè moun fin pale kaka, tout moun ki nan paj yo ap comment, ap pale kaka, ki kòb moun fè? Tout pòch moun ret menm jan. Pa gen kòb t ap fèt. Pa gen kòb t ap fèt. So, ou konprann? So, men menm se yon moun. Si m gen yon beef avèk yon moun, si m gen beef avèk yon moun, m p ap janm vin la m ap pale de yo. M p ap janm vin nan entènèt m ap pale de yo paske m konnen bagay la ap serye. L ap serye si m di non yon moun. Si m di non m rayi yon moun. Oh, moun nèg sa, e kaka misye, m pa ka wè l, li pa ka wè m. Bagay sa pral serye vre. Epi, sa k pi mal la, e pa menm menm avè l ki pral fè danje a. E moun ki renmen misye, moun ki renmen m, ki pral rayi lòt pou granmesi. Ou konprann? E menm bagay la, kòmsi m pa ka fè de fi sa yo renmen lòt. M pa ka fè de fi sa yo renmen lòt. Si Blandine avèk Florence pa renmen lòt, e biznis pa yo. Biznis pa yo, nou menm nou fè mizik. Lè mizik la te vini sou nou. Ou konprann? Blaze One t al nan studio avèk Florence t al fè mizik. Pa gen yon nèg ki bò kote m ki pale de bagay, ki pale de beef, ki pale Blandine mal, ki pale Florence, ki t ap pale. Nou pa pale konsa. Sa e pa bagay gangster li ye. Ou konprann? Paske premye bagay la, Blandine se yon atis fi, ou konprann, ki travay di nan lari a, l ap fè mizik, l ap fè kòb. Se bòs li ye. Ou konprann? Florence, e bòs Florence ye. Y ap fè mizik, y ap mete fanm sou rap kreyòl la, y ap fè gwo bagay. Sa e bagay ou di mèsi Bondye, ou sipòte l sèlman. Ou konprann? M pa di yo pou yo renmen lòt, but men menm sa m ta renmen l wè. On lè m ta renmen tout moun al fè mizik avè lòt pou yo ka vin pi gwo, pou ka fè, ou konprann? But lè granmoun t ap fè bagay yo, ou pa ka, si m pa peye bil ou, m pa ka di w ki moun pou w renmen, ki moun pou w al rayi. Ou konprann? But men m diferan, men m diferan, m bezwen wè tout moun fè byen. M bezwen wè tout moun ap mache. Ou konprann? Tout moun k ap gade m la nan Facebook, yo ka pale pou mwen, yo ka di, oh, m pral gen 3 zan m ap gade Haitian Fresh. Depi misye di yon non Ayiti, bagay byen l ap pale de Izolan, Fentanm. Ou konprann? Menm Wendy, m pa t konn Wendy, m al tande mizik misye, m pale byen de li. Paske, ou pa ka, ou pa, te m di w, Ou pa ka rayi moun pou granmesi. Ou pa ka rayi moun pou granmesi, paske lè w rayi yon moun, byen an p ap vin sou ou. Li p ap vin sou ou. Men menm m t ap pale avè w la, ou konnen m pa konnen gen yon bann moun ki jalouzi, kounya, ou konnen m pa gen yon bann moun ki jalouzi poutèt yo wè m ap travay avèk Blaze One. Ou konnen m pa konn sa, m konn sa. M konn, e sa yo rele egri a, e sa yo rele moun, ou konprann, yo pa vle ankenn moun moute, yo pa vle wè moun moute. Ou konprann? Yo pa vle wè moun moutre, yo pa vle wè, yo pa vle wè yon lòt nèg moute plis ke yo. E konsa bagay la ye. Ou konprann? Men menm, men e pa moute m vle moun monte. M vle tout game nan chanje. M vle tout game nan chanje, kòmsi tout moun respekte lòt, tout moun ap fè kòb avèk lòt. E sa sèlman m toujou ap di. Sa sèlman. Ou konprann? Pase menm maten an moun, ou wè tout moun ap rele m ap pale kaka. M pa fache. Pase m konnen, toutotan m poko tande l a bouch, a bouch fentan m, m p ap reponn, m p ap pale misye mal, m p ap di anyen. Menm si l ta di yon bagay avèk bouch li, li ta di, e men menm, e men menm fentan m ki di tout bagay sa yo, blablabla, m p ap rayi misye, m p ap pale l mal. Lè m wè l, n ap pale. Lè m wè l, n ap pale kòm gason. N ap pale kòm genstè, nenpòt bagay la, n ap pale avèk lòt, lè nou wè lòt. Pase n ap wè lòt. N ap wè lòt. Miami twò piti, Ayiti twò piti. Pou m kache, pou misye kache, n ap wè lòt. But men m pa sou sa, m pa sou sa, m sou biznis, m sou kòb, m sou chanje game nan. Pa gen moun t ap travay pi di ke nou ane sa a. Ou konprann? Pa gen moun t ap travay pi di. Nou menm n ap travay di, n ap fè mouvman pa nou, n ap fè sa n ap fè. Zoe se mouvman pa l l ap fè. SMI, Zoom, mouvman pa n ap fè mizik. Nou dèyè ba moun mizik, ba moun videyo. Gade, m ap di nou bagay nou pa konprann. M ap di nou bagay nou pa konnen. Lè w nan bagay mizik pa papa, e kòb, e kòb t ap soti deyò, e pa kòb t ap antre non. E kòb t ap soti deyò. Tout bagay nou wè, moun ap fè videyo, moun ap fè sesi, ap fè sela. Si yo pa fè, si yo pa fè ti pwogram al fè kòb yo, e kòb t ap met deyò. E kòb t ap met deyò. Men menm, si yon bagay m p ap fè kòb ladan l, poukisa pou m vin fache, ap pale kaka, ap fè sesi, ap fè sela? E pa kòb t ap fèt, e mizik t ap fèt. Ou konprann? So, m ap di nou, tout moun, tout Ayisyen t ap pale, t ap pale de bagay sa, e fake news. Haitian Fresh, te m di nou, gade zye m byen, gade zye m byen. M p ap janm mande yon nèg padon. Jis lè m mouri, m p ap janm, pa gen yon nèg nan la, Bondye sèlman, pa gen yon nèg nan lavi sa ki ka di w, ou konprann? Depi yon nèg rayi m, m pa konnen l. Depi yon nèg rayi m, m pa konnen l. M pa renmen yon nèg ki m konnen, ki an fas a fas avè m, ki rayi m. Paske si nou rayi lòt, fò nou ranje sa. Fò nou ranje l. Fò nou ranje l. Paske depi m konnen yon moun rayi m, e lè sa pral gen bagay, pa gen mande padon. Pa gen moun. Epi m pa vle moun mande m padon tou yo menm. Si w fin di sa w ap di a, se ou menm, ou di l, epi n ap move. E konsa n ap move, m ap konn jan pou m aji, ou konprann? E konsa n ap fè bagay la, bagay gen, e konsa gangster move. Gangster pa di sa yo pral fè, yo pa di sesi, yo pa di sela, bagay. Come on, man. Ou konprann? Kòb e kòb, e kòb, e kòb ki la, man. Met respè sou moun, m ba moun respè yo. But moun ki konnen m, si w konnen m, si w konnen jan m move nan lari a, w ap met respè sou mwen. Si w pa konnen, biznis pa w. M di nou, an bann danje rele m maten an. An bann moun, yo rele m, yo di, sa w vle, m pa vle, hey man, pa gen bagay sa, papa. Pa gen bagay sa, bagay sa, e bagay fake news. Moun ap pale, ap fè sesi, ap fè sela, pa gen bagay sa. Ou konprann? Pa gen bagay sa. Ou konprann? So, m di nou, m di nou, n ap kontinye travay, n ap kontinye mache, ou konprann? N ap kontinye travay di plis ke tout moun. That's it. But m di sa m te di a, ou konprann sa m te di a, lè nou fè mizik nou menm, nou pa fè mizik pou fucking ankenn moun. Nou pa fè mizik pou beef avèk ankenn moun. Nou pa fè mizik pou sa. Pa gen ase kòb. Pa gen ase kòb. Konprann? Paske gade, pa gen moun, m ap di sa, pa gen moun.